si bèl. Yeah, lanmou m si bèl. Yeah, gad on lanmou m twouve. Yeah, Ken Love pa di sa. Yeah, Kado G pa di sa. Yeah, Test One Music li ye. Yeah. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan men m, li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan men m, li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, oh, oh, oh. Lanmou pa w ka bèl, oh, oh, oh. Lanmou pa m si bèl. Oh, patnè m, sa k gen la? Yon koze. Depi m wè w la, m gen espwa, papa. Sa k tonbe? Ou konnen tout bagay nèt, trankil. Ou konnen bòs la, jodi a se yon gwo jou l ye menn. Se pa sa, Toto. M ap rele w, m pa ka jwenn ou. Ah, telefòn mwen ret lakay, monchè. Ou konnen m gen plizyè telefòn, men tout telefòn mwen ti chaj akoz pa gen enèji nan peyi a, men. Ah, men se enpòtan. Ban m di w yon bagay. Aprè m wè demwazèl la, m ap fè yon ti pale avè l. Men li menm, li poze l. Men gon lòt ki avè l, sa deside pou l gate jwèt la menm. Ebyen, sa fasil. Sa w ap fè? Kòman w ap jere sa menm? E ou k pou di m jan w ap jere sa, e? Ou mèt poze w, poko aji non. Mwen te yon dènye bagay ankò pou m fè. Ankò, pou aji a, se mwen k ap di w men kilè pou w aji menm. Bagay serye? Ah, di m di w. Tout enben misyon m gen la nan men m pou m ranpli la. Sèl ou, se ou menm sèlman k bloke m, bòs mwen. Ou konnen mwen se pase nan baz ou pou m di w m konnen tout jodi a. Ke jou Dye. M konprann ti bro wi sa menm. Tcheke manzè pou gen kontwòl li menm lè vini apre pou jere tout bagay. Men sèlman lè vini pa ni frape l, pa ni fè l anyen menm. Sèlman di m ou wè lè fini tout bagay poze. Enben se ou m ap tann ki pou ban m tan m fè aksyon. Epi la la. Gras. Tout bagay yo gras la. Ok. Yeah, m ap tann ou. Yeah. Ou konnen koridò sa pa jwe, pa gad dèyè non. Ok, m ale. Ok frè. Dakò. Se sa pou m byen jere ledi a pou m pot bay misye. Sa la la ye konnen konsa l ye. L pral ranse. Ok chofè, pran malèt la, mete l dèyè a pou mwen chofè. Ok. Pral Ayiti, jan m t anvi wè timoun mwen yo. M ap desann Ayiti papa. Timoun mwen sa yo, yo love de mwen menm. Se konsa pou m love timoun yo. M te sonje anpil wi, timoun yo. Fò m al wè timoun mwen papa, m desann Ayiti. M al wè timoun mwen kòman timoun mwen yo ye. E timoun mwen yo sonje mwen, m te sonje timoun mwen yo anpil. M ap desann Ayiti chofè. Mennen m byen papa m al jwenn timoun mwen yo. Paske m sonje timoun mwen yo, mesye m ap resi desann Ayiti. Dat m te di m ap desann Ayiti, m pa janm ka desann Ayiti. Jodi a m ap resi desann Ayiti m al wè timoun mwen yo. Mesye, tout jounen m son kouche kouche, son kabann, jamè fè yon ti sòti. Mwen m pa wè Fawou menm non. Genlè mennaj li a vin sot Brezil, li genlè tounen sou do pye manzè ankò. Kòm fanm yo kounya, yo pa konn lè yon gason ap maltrete yo. Fò n vin ba l yon bout kòl la pou tounen vre wi, ti egare a. Talè w a tande, kon yon gwòs kole. Humm. La di mesye, yo te konn pale m wi. M pa sipoze retounen nan kòlkòl misye ankò non. Epi petèt pou wè, ou kwè se yon bon gason l ye? Alè l ka maye tou rèd wi. Fòm figi l ka fè fòm figi krapo wè l damou l konsa wi. Kòm m pa konnen tou si l vini. Tout jounen m rete nan yon telefòn la, sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram, pou m griyen dan m, fò m voye yon ti mesaj tou monchè. Oh, sa k rele konsa? Ah, m vin fatige, ban m voye telefòn nan kote. Ban m dòmi. Kèt mesye, jodi a m te gen randevou a madanm mwen la wi. So, mwen menm sipoze al gade devan, an se mwen si mwen. Dat ti gars di l ap vin kote m nan la, epa m pa janm wè l. Pou moun nan ba w randevou, mwen rete ap tann li, ou pa janm wè l vini. Don chalè men. M fèk sot Senmak la men. Fò m ta rele ti madanm mwen wi men, paske m gen lontan m pa wè l. Fò m ta rele l wi men, mande l kòman l ye, menm lè m pa gentan al lakay li jodi a men, fò m ta rele l wi. Alo? Alo cheri, kòman w ye? Ah, pa pi mal non. Apre sa, kòman bagay yo ye la? Pa mal non. Tout bagay ok la. Se senpleman la m pa ba w manti so m di w sa deja. Sèl pwoblèm mwen la, li pa lòt ke ou menm. Kòman sa? Yeah, paske m pap ba w manti. M apèn sot Senmak la men, so m desann nan yon otèl, ou konnen m te gen yon pwogram ke m ta pral jwe. So, m pap ba w manti men, nan otèl m desann nan, ou konnen m pou kont mwen m sèl men, m vrèman santi m, m pa santi m byen menm paske avè w sèlman m ap panse. So, m pap ba w manti, so m rele w jounen jodi a la, sa vle di ke pou fè kè m kontan. Se vre? Fè mwen kontan nan ki sans? Fè kè m kontan, sa vle di m vle w gen yon kòm mennaj mwen. Ok. Ou asepte m? Wi. Se vre cheri? Wi. Oh, mwa! Yo wè m pa ba w manti la, kè m gentan kontan la, wi bebe. Wi. Kè m kontan anpil. Mwen menm tou wi. So, m pap ka vin kote w pou le moman kounya. N ap wè demen. Dakò. Enben ok bebe, je t'aime. Je t'aime aussi. Pase bòn joune. Pataje. Bye. Bye. Ok. M sot pale avèk madanm mwen la, li reponn mwen. Sa vle di bagay yo bèl nan nèt. Wou! Sa m ta fè la men? Shit man. E la m wè ti fanm lan renmen m vre wi man. So, m gen boul madanm mwen. Kèt mesye, dat map tann Kado G la men m pa janm ka wèl, ga misye blom non, konnen m poko konn vil la men banm fè yon ti poste m toujou tann li. Salut. Bebe. Ou anfòm? Dat map tann ou la. So, oh, mwen te gen yon ti pwoblèm. Se rezon sa k fè m pa t gentan rive sou ou. Enben, ok, m ale. Ya, yo dakò. Kèt men, patnè m lan di m l ap vin kote m la men, men misye ekri m la, li di m li nan wout. Fòk m t al tann misye nan Bienvenue an wi men. Sa m ta fè la? Kite m di l m ap vini. Fò m al jwenn misye. Oh, misye ap vini wi. Misye fè m tann anpil wi. Mesye! Mesye! A gen la wi! Monchè, poze wi. A ou menm gade misye ap vin fè gwo nèg nèt ba, sa genyen. Monchè, ou konnen n ap swiv menn. Sa vle di, kòman dèyè a ye la, tout bagay ok menn? Tout bagay anfòm wi menn, epi moun yo, kòman? Ah, tout moun anfòm wi. Fè m kwè nan vil wi. Ah, ou konnen menn, m te gon kote m te pase la, m gon ti bagay m t al jere la, wè sa m di w la menn. Se sa k fè m pran reta la menn. So, pa gen moto la pou n ale non menn. Sa n ap fè? Epi tou, ou fèk, ou poko konn vil la menn. Fò m mache apye avè w menn. Fò n fè ti spò menn. M te gon nèg a moto avè m la menn, misye mete m la, m di misye ale tou gon bagay l pral jere li menm. Se sa k fè m kontinye wout la. M kite vil la lontan vre, ann fon ti mache apye menn. Ebyen n ap fon ti mache menn. Ebyen pa gen pwoblèm non freo. So, m espere w anfòm? M anfòm wi, e ou menm? Ya, ou konnen m anfòm. So, avan tou, ou rezo k fè mwen nou la tou. Ou so, mwen te gon bagay pou m te pataje avè w, wè sa m di w la wi, so m pa t janm jwenn so opòtinite a, se rezon sa a jodi an, se la m envite w, se pou m ka fè yon ti dyaloge. So, ou konnen, konsènan relasyon nou, lanmou nou manke pwodi, tankou pa rapò o paran nou, ou pa okouran tou sa. Kòman ou konte mete paran sou sa, de sa? Ya, so m panse m te di papi m sa. A tou dènyèman m t ap pale sa a papi m. So, mwen te di m jis renmen avè w, sa m di w la wi, tankou m te vle, e se pou w te ban m sipò. Men, m pa ta vle lè paran m ta konnen pou yo ta ban m pwoblèm non cheri. Li pi fò. So, epi tou bia, a li ap mache so. So ap fè. Ebyen nou prale? Ya, so m panse nou la bon moman. Ann ale? Ebyen ok. Ok, m gentan machan la wi. M gentan rive Ayiti papa, m gentan machan. M gentan machan. Al wè timoun mwen yo, al wè tout fanmi m yo. Eyy, zanmi peyi a fre. Dat m pa vin nan peyi a. Peyi a bèl wi. Humm. Kèt mesye, Map rele l m pa ka jwenn li, gade se fren yo ban mwen. Bagay isi e wè se sa ke mwen ki tap fè pale anpil la. Jou m kwaze avè l, map fucked up li pou mèt li. Yo, sa k genyen frè? Sa k gen kolonn? Yo men, gon nèg m tap mande w la, m pa konn si w rekonèt li men. Kiyès sa zanmi? Yo, misye rele Chawa men. Chawa, chawa, chawa. Di m byen, di m byen chawa. Gen plizyè chawa menm. On nèg ki wo, misye trese cheve l menm. Ok, an pa nèg trese cheve a menm. Yes. Sa w fè misye menm? Ah, patnè misye menm. Patnè misye. Ah, si w wè nèg la, di m kote l ye menm. Yo men, peyi a pyeje menm. Ou konnen bagay yo, gon jan yo ye menm. Ah, ki peyi pyeje a menm? Ah. Bon kote nèg la ye menn, bon kontwòl li. E ou menm, kiyès ou ye? Ah, m pa mande w pou tout bagay sa. Ban m non pa w bouzen avan, fè rapid. Bon m rele Ti Krezi, e ou menm? Ah, Ti Krezi sa vini misye, pandan w pale m de yon Ti Krezi men, yon plezi te bay ranpli yon misyon pou li men. Ebyen mwen k ap ranpli misyon. Ah ou menm? Oh kouzen, piti pa m ou ye menm. Yeah. Yo, men, n ap fè wout la ansanm, men. N ap fè wout la, men. Yeah, nou va tcheke misye. Ou konnen bagay yo, men. pitit. Pou m vin wè nou. Hey, hey! Lè m di w m wè peyi a fre wi timoun. Peyi a fre. Chofè a gentan mennen m vini lontan la pitit. M prè non, pil gaz. Lè m di w. Lakay mwen. Kote timoun mwen yo? Kote timoun mwen yo? Kote timoun mwen yo? Nou rive. Nou rive. Kote timoun yo? Kote timoun mwen yo nan kay la? Kote timoun mwen yo? Mezanmi! Mezanmi, timoun, jan m sonje nou timoun mwen yo. Mezanmi! Bèl wi manmi. Bèl timoun yo fre. Mezanmi, lè m di m wè kay la sonje m timoun yo. Wi manmi, ban m met anndan pou manmi. Ok, ok cheri, dakò. Mezanmi, chofè a ban m gaz la, m di chofè a ban m gaz la, m rive vit. M tande a 8 è pou m rive a 8 è. Misye an kouri avè w fò. Wi, li pa tèlman kouri fò avè m timoun. Ou konprann mwen timoun mwen yo. Mezanmi timoun yo jan m anvi wè nou, jan m sonje nou timoun mwen yo. Eeh mezanmi. Humm. Woy kite m chita. Eeh humm. Mezanmi. Lè m di w m t anvi wè timoun mwen yo, m t anvi wè timoun yo wi. Timoun yo nou pwòpte kay la byen, kay la fre, nou toujou kenbe kay la. Wi manmi, m konnen, m konnen. M konnen n ap fè, n ap fè pou nou, m pote malèt la. Sa w pote pou nou manmi? M konnen tout ti bagay m pote pou nou. Kot valiz la, m gen lòt ti bagay m pote pou nou. Mwen menm tou timoun yo. Manmi ou bèl wi manmi. E mwen timoun mwen yo. Mezanmi, gade timoun mwen yo, mezanmi. Ou konn manmi toujou bèl cheri. Mezanmi, ou toujou konn sa se demwazèl limena ou genyen. Mezanmi, lè m di w timoun nan m te sonje non m sonje. Bon lè m rele non, m di m ap antre Ayiti sa pitit mwen. Lè m di w m pa janm dòmi non tèlman m ap panse avèk nou. M sonje non m anvi wè nou. Mezanmi. Mezanmi, sa nou fè menm timoun yo? Enben ou konnen, ou konnen, ou konnen. M sonje non m anvi wè nou. Mezanmi, mezanmi, sa nou fè menm timoun yo? Enben ou konnen, ou konnen, ou konnen. Ou konnen timoun yo pa ka lage kò a. Tout moun yo trè byen, tout moun yo trè byen. Yo byen anfòm, tout moun anfòm timoun. Tout moun anfòm. Mezanmi. M ap wè sa yon moun pote pou mwen, kè m cho. Al pran valiz, al pran valiz la pou mwen timoun, pou m ba nou. Pa goumen, pa goumen, ou konnen se pou nou de a m pote. Nou pa bezwen goumen timoun yo. Byen mennen m vini wi. A lè pou lè m te di w m ap antre Ayiti a lè a m antre vre wi. Ah wi. Men, kounya la menm m pral ale wi. Ou pral ale? Ebyen antou, m pral ba w sa m ap ba ou a wi. M pral ba ou sa m ap ba ou a. Paske ou vin avè m byen, mennen m bay timoun mwen yo. Paske jan timoun mwen sa yo te kontan pou m vin byen, m vin an byen vrèman vre wi. Se afè pa m wi, fò m te ba w sèvis la, fò m te mennen w wè timoun yo. Paske gen lontan ou deyò. Lontan wi, lontan m deyò, lè m di w. Pase jan w ap tande peyi a ye a, fò w te vin wè timoun yo. Mezanmi. Gras a Dye sa w wè timoun yo bèl. Yo byen bèl, yo byen fre. Men mwen menm tou se konsa tou yo renmen m la tou, yo di m fre wi. Yo di m fre, mwen m pa t panse si m te fre konsa non. Ah non, non ou bèl. Ok. Men ou konnen ou pa ka lage kò a. Ah non, non, se sa, se sa. Fò toujou kenbe kò a. Fò n fè efò. Ya, fò nou fè efò. Vit mwen. Mezanmi timoun mwen yo. Hey, te m bay chofè a sa m ap ba li a. Pou chofè a ka ale. Ou pa t koupe chofè a? Non, m pa t koupe l non, vit mwen. Antou, men, Mèsi bokou. Dakò cheri. Dakò, ok. Pase bòn joune. Ok, mèsi papa. Dakò. Kote ou pote yo manmi? Men sa m pote pou nou wi timoun mwen yo, m pote ti bagay pou nou. Bèl ti bijou, bagay kay m separe. Kite m separe ba nou, nou pa bezwen goumen. Kite m separe ba nou timoun. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen timoun mwen yo. Pase, ah, timoun, pou jan m renmen nou sa men. Men pòz. Men pòz, men pòz, men pòz la. Li bèl, li bèl pitit mwen. Li bèl, ou pa wè? Oh, bèl ti bagay sa yo, bèl ti bagay, ou pa wè? Bèl. Bèl ti bagay, bèl ti bagay. Wè, non, non toujou a nan nou, non? Sa w wè? Wi. Ah, mezanmi! Timoun mwen yo byen fre, wi. Konprann tou, manmi? Mete avan. Byen fre timoun. Eh, manmi, eh. Wè, wè, bèl bagay. Al nan miwa, manmi. Al nan miwa, al nan miwa, al gade kò nou. Ay, manmi, ou pa, non trè long pou ka al chanje. M pral fè, m pral fè ti bagay. Ok. Mezanmi, mezanmi, tèt chaje timoun mwen yo. Mesi, mezanmi. Jan m t anvi wè nou sa timoun. Tèt chaje. Yo boss. Voilà. Sa e baz misye sa ye. Sa e baz misye. Wè, depi ke ou bezwen misye, vin la, w ap jwenn misye. Ebyen nou pa wè misye la, sa n ap fè? M ap lage men. Poko, mwen gen yon dènye pawòl pou di w, wè. Ebyen la nou ye, n ap pale men. Wè, ou nan san, ou nan san nèt. Deja monchè. Imedyatman, ou mete afè m nan lari, wè, y ap gaye kay.